Bonjou e bonswa tout fanatik Reyalite Ayiti Pwodiksyon. Jodi a mwen vin anonse nou nouvo pwojè ke nou gen nou pral travay sou komedi a fò anpil enèji pozitif, anpil eslogan pral tonbe pou pandan ane 2024 la. Ane 2024 la se ane pa nou li ye. M panse tout fanatik kap swiv Reyalite Ayiti Pwodiksyon pa rate, pa rate chak chak sezon ke nou pral lage yo pa bat pou rate yo paske se ane pa nou li ye, se ane ke nou pral fè koze, nou pral gen anpil anpil bagay ki pral sòti. Jodi a nou te gen posiblite pou nou pran premye sèn nou pandan ane 2024 la akoz de enkonvenyan de aktè nan kominote nou an, anndan team nou an ki pa prezan, ki gen difikilte, sa pèmèt ke nou pa pran premye sèn nan. Apati de dimanch, si Dye vle, n ap kòmanse pran sèn yo. Epi n ap di w, ou menm ki poko abòne, k ap swiv nou sou YouTube, sou Facebook, kèlkeswa kote w ap swiv nou, sou Instagram, pa bliye al abòne avèk chanèl YouTube nou an. Nou toujou pibliye videyo an reta sou Facebook paske li pran di tan. Men sou YouTube, nou lage videyo chak dimanch. Espesyalman chak dimanch, m panse si w fè m konfyans, m panse ke m ap fè w souri chak jou. E m espere ke 2024 la, estrès p ap fini avèk ou ankò paske mwen pral fè kè w kontan. Paske objektif mwen, se pa fè m plezi, men se fè w plezi dabò. Si sa ke m pwodui yo pa fè w plezi, mwen m p ap santi m satisfè. Se tout sa ke mwen te swete pou m di w. E yon bon atis se pa reponn yon kòmantè yon fanatik egzakteman, men se fè sa yon fanatik mande l fè pou l kapab pwodui plis paske pou l kapab rejwenn ou nan sa ke w bezwen an paske nou pwodui vrèman vre men nou pa pwodui pou nou menm, nou pwodui pou ou. Paske nan yon sosyete, moun ki fè manje a l pa fè manje a pou tèt li, men l fè manje a pou piblik yo kapab manje ansanm avèk li e sa ke nou menm nou bezwen fè. Ok, m ap di nou mèsi a chak grenn fanmi nou, zanmi nou ki sipòte nou nan travay sa. Nou pa gen mo pou pou pandan 2023 e travay la te parèt enpe difisil anpil anpil men nou pran pasyans, nou pa dòmi, nou travay, nou kenbe ane a kòd kout atake pou nou rive nan dimansyon ke n ye. E pou 2024 la, m vle nou fè yon lòt bagay. Chak grenn moun ki moute sou platfòm sa, depi w gen chans retwouve w sou platfòm sa, pa bliye bay yon grenn like, yon grenn pataj e abòne. Envite chak grenn zanmi w genyen sou platfòm sa pou pèmèt ke n avanse vè lavan. San ou menm, nou mèt pwodui tout sa ki bon, men nou p ap ka rive a destinasyon kote ke nou bezwen an. Yon atis se vwa yon nasyon. Yon atis se se ekriven yon nasyon, se li menm ki pou dekrive nasyon, se li menm ki pou pale de nasyon, paske nou se yon limyè a chak grenn atis ki pa konnen yo se yon limyè, men jodi a mwen di nou sa, yon atis ou se yon limyè, ou sipoze klere pou pèp la kapab wè klè, se sa ki travay nou antanke aktè, nou menm nou gen pou nou vini avèk de bagay pou konsome. Ebyen, se optik sa ke nou menm nou prezan pou n anonse w a tout nouvo pwojè yo. Ok, dimanch si Dye vle, m panse ke n ap kòmanse epi nou pral ba w tout detay ki pral gen sou pwojè yo. E ret branche, rete konekte, se te DG, fondatè Reyalite Ayiti Pwodiksyon. A la pwochèn pou yon lòt fwa. Mèsi.